Rocky and Ruben Music Classic. Ok, m ap tann nou lè nou fin ranje malèt nou, m ap tann nou devan pou n ka pale, tande. Ok papi. Ouf, yon chalè mesye. Papi, m bliye kote w te di m met malèt mwen an wi. Taïcha, nan chanm ou an bò chanm manmi w lan. Se la pou ranje malèt ou, tande. Ebyen ok. Kote nou? Godson. Papi. Te kontan wè nou anpil wi. Mwen menm tou wi papi, m kontan wè w anpil. E Odson, èske w prè pou w al ede papa w nan tout aktivite papa w genyen yo? Bon, papi, m prè pou m ede w nan tout aktivite ke w ap antreprann yo, men sof ke si sa manifeste nan ide m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Paske m gen vokasyon m. Ok, pitit gason. Dakò. Kot manmi w? L ap vini. Avanse Odson. M panse lòt ap chita wi manmi. Bon, mèsi. Alò, jodi a se yon bèl jou, paske m te gen lontan m prive de nou menm. Se pa t fòt mwen, men Bondye konn tout bagay. Bondye ban nou chans, lanati ban nou chans pou nou rankontre jodi a. Bon, kounye a, Fabiola, gen posiblite pou nou antann nou, pou nou jere lavi timoun yo. Paske lavi pa m ansanm avèk lavi pa w, se ale nou prale, men timoun yo yo menm, se vini y ap vini. Sa w te konnen de Djo yè a, se pa li menm ki la jodi a, se yon lòt Djo ki la. Ya gen mwayen, gen posiblite pou nou okipe tèt nou, epi pou nou okipe timoun yo. Ok. An pasan, se pastè m ye kounye a. Oh, Djo, ki lè w te konvèti? Non, depi lè nou te kite a, mwen menm se nan teyoloji m te ale, m t al aprann pastè, kounye a m gen legliz ke m ap dirije. Dimanch k ap vini nou tout nou prale legliz la an fanmi. Bon papa nou poko konvèti. Ah mwen m konvèti a menm on pil jou l ye. Oh. Sa vle di Taïcha menm si w poko konvèti men papa w ap konvèti w paske papa w se legliz. Ou se pitit pastè Taïcha. Ok. Madan Djo, kisa w panse? Sa w di de sa? Ben, nou prale. Sa vle di dimanch si Dye ve, tout moun legliz. Ok? Donk, kay la la, jan w wè, nou konn chanm a kouche, nou konn twalèt, nou konn tout bagay. Aranje nou, degaje nou pou n bay. Ebyen madan Djo, mwen menm m grangou jodi a se nan men madan Djo m ap manje. Ayayay, tèt chaje. Epa kò w pa janm ka kontan toujou. Sa k pase w? Djo, mwen m vin la, se afè timoun yo m vin regle. Piga w panse m vin la se lòt bagay m vin regle. Se akoz de timoun yo mwen m vin la. Pa konnen mwen menm se pou madanm m vin la men mwen m vin la pou timoun yo. Ebyen, tout a Jezi, Bondye konn tout bagay. Ale degaje fè manje pou timoun yo kapab. Ban m al fè yon ti pen. Tonton, ki bò pou m mete rad mwen yo? Tika, Nan chanm Taïcha a se la wap mete malèt. Ala despetan mesye! Pou di pou Tika al mete rad li bò kot chanm Taïcha a. Ebyen. Kisa w pran pitit mwen an? Pou kisa w pran pitit mwen menm? Ebyen wa degaje w wa mete l kote w vle. Gad on bagay. M pa konnen. Mesye lavi m kòmanse chanje wi, menm ke m tap pale Djo mal men Djo fè gwo efò. Kote Tika? Tika wi! Men mwen wi matant. Men mwen wi matant. Wè sa? Sa se zanmi w. Wè lakou a la? Gade, fè l kling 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 dò ou konnen an. Men, epi ou pap vin fè m pale jan w t ap fè m pale anwo ankò non. Ou tande sa m di w la? twa bèl vre wi. Men matant mwen tèlman pa bon, dat lè m te tan kontan. Epi wè l kòmanse menm move jan l te konn fè avan. Epi lakou a vin pi pwòp anpil. Jan m ap fè? Taïcha, wè e pa manti m t ap pale w de kay la. Bon, m te kwè w wi. Ou si w te kwè m? Wi. Depi m konnen w pa ka ban m manti. Ah bon. Tèt chaje, e konsa sa, e kay sa m t ap pale w la. Sa vle di, n ap vin byen viv nan kay sa la. Yo ap chanje. Ah bon, lavi nou pral chanje Taïcha. Jan w ap gade a la, se yon lòt nivo ke n pral pase la wi Taïcha. Epi ankò papa pastè. Ah bon, tèt chaje. Bon dimanch la, nou legliz. Bon. Nou legliz. Kay epi, manmi menm nan, kè l kontan sou li. Mwen Taïcha, antouka mwen m byen kontan papa, m byen kontan lòske papi al chèche nou, m pa regrèt. Eskize mwen. Alo? Wi? Ah, ok, lè m t al etidye a, Rocky? Taïcha kote w? Ah, ok. Ban m di w, m p ap ka pale avè w kounye a non. Wi, lè m al etidye ankò, m ap fè w konnen. Chak jou nan telefòn ou menm, chak jou. M ap di w anyen. E pa anyen non, avèk yon kondisip lekòl la m t ap pale. Kondisip lekòl? Gade, ou konn manmi pa jwe, papi pa jwe. Ay! Oh! E pa l gentan tout lè sa? Ey, aranje nou wi pou legliz la. Lè a rive, Taïcha. Wi, papi. Ou poko leve? M leve wi. Fè rapid, di tout moun aranje nou pou legliz la. Ebyen ok. Ok. Gwo jodi dimanch sa, m gentan leve, m bale, m pase mòp, m netwaye anndan kay la, men kounya m ap lave veso. Moun yo poko janm leve toujou. Kounya la men y ap prepare yo pral prepare yo la pou y al legliz. Bondye, gwo jodi dimanch sa, sa vle di m pa pral legliz? Humm, m te anlè a m t ap pran tray pou jis m anba m ap pran tray toujou. Tika! Wi matant! Vin netwaye soulye timoun yo pou mwen silvouplè. Wi! Tande bagay mesye kounya men yo rele m netwaye soulye m ap fon bagay yo rele m kenbe. Hudson! Wi papi! Ki pati sa ou pa ranje w pou n ale legliz la? Lè pa retire sou mwen la m al legliz la wi papa. Ebyen fè sa rapid monchè. Men papa avan tou m pat vin avèk rad non pou m al legliz. Kijan ki rad ou te vini? A m vin avèk sèlman on jeans epi on chemiz. Mete l pou n ale, fè vit. Epi tou tenis m genyen tou wi. Fè vit, fè cho, ann ale. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Wi. M pral benyen? Wi. Dakò. Men mwen wi matant. Ou di men ou matant la, ou pa soulye yo deyò pou netwaye wi. E pye bon yo. Kounya la, Odson pitit gwo pastè la, e sa pa bon pou l met nan pye l ankò. M al fin lave rès vesèl. M al fin lave rès vesèl. M fini wi mwen menm, kote nou? Fè vit, fè vit, fè vit, lè a rive sou mwen la. Kot lòt medam yo? Yo anndan wi. Fè vit, fè vit, fè vit. Ah papa ou konnen m pa vin avèk bagay mal legliz. Odson lòt semèn nan ma pral fè shopping pou ou. Pa gen pwoblèm non gason m. E pa konsa m konn wè moun abiye al legliz. Ann kot Taïcha? Tika! Fè vit, fè vit ann ale. Tika! Bon wi pitit, pitit fi m. Lòt semèn nan la nou pral chanje rad. Pwòpte kay la pou mwen. Wi. Veye pou pa gen anyen mal pase anndan sèvi. Wi manman. Tika, pa bliye netwaye chanm mwen an wi. Ok manman. Se pou legliz. Mezanmi, gwo jodi dimanch sa, tout moun pati, yo kite Tika lakay. Yo kite m lakay. Mezanmi, gade fini, yo pran tout rad yo, yo gaye la, tout sou do Tika. Pou m netwaye, yo pa p menm al legliz avè m. Mezanmi, kite koze an pran kantik. Bagay dous sa, sa ye la? Gwo son bagay. Depi lè yo vini an, yo tout ap byen boloze yo sou mwen. Gad jan bagay dous mesye, m santi m alèz. Woy! Banm fon ti dòmi. Mesye! Bagay la bon. Woy! Oh, frè Wanmi, moun yo gentan legliz la wi. Oh, sè Lena pa vini non, sa w wè? Ebyen dyak la, sè Sara la, l ap dirije pou nou. Ebyen pa gen pwoblèm non. Bonjou sè Sara. Bonjou frè Wanmi. Bonjou sè Sara. Bonjou dyak Edou. Kòman w anfòm? Nou di Bondye mèsi pou gras li fè nou jiskisi nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè. Jodi an, moman sa se moman pou nou vrèman fè plas pou a sè Sara pou kòmanse grand sèvis la a la glwa de Dye. Bondye beni nou. Amen. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se sèvis nou n ap chante 93 kreyòl a la glwa de Dye. Mache sèl ak Jezi. Nan yon kominyon diven lemonn Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou Chante mwen te wè, mwen te wè li, mwen konnen li, li fè mwen, li fè m kado prezans li. Se yon kado etènèl. Ki gran jwa di men prezans li. Ki gran jwa wè l fas a fas. Mwen ba li lavi m pou toutan. E genyen pa lagras. Beni nou. Amen. Nou fè plas ansanm avèk frè frè Wanmi pou lecture de la parole de Dieu. Lapè Bondye avèk nou. Amen. E n ap tande lekti nou se nan Som 150. Pou respè pawòl Bondye, nou kapab kanpe. Som 150, Lwanj pou Senyè a! Lwanj pou Bondye nan tanp ki apa pou li a! Lwanj pou Bondye nan syèl la kote pouvwa li parèt aklè! Pawòl di Senyè. Amen. N ap fè plas avèk Jack Edou nan swit nesesè. Lapè Bondye avè w. Amen. Dye Toupwisan, nan moman sa a, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ak opòtinite w ban nou maten an, nou te ka nan tanp ou pou nou ap loure non w, pou nou ap ba w glwa. Mèsi Senyè deja pou tout sa k fèt e kounye a nou pral rive nan moman kote ke nou pral tande vrèman pawòl ou ki pral pale. Senyè, nou mande w Bondye pou vrèman voye pwovizyon pou nou atravè pawòl sa a Senyè. Tanpri, dezabiye pastè nou pou la premyè fwa nou pral tande vrèman mesaj pawòl li, pawòl ou kote ou pral itilize l Senyè Dye, e afin ke chak moun ki te vini a veso yo vid, yo va ale a veso yo ranpli. Ke Bondye beni nou. Amen, pastè. Pastè, nou remèt avèk ou pou le message de la parole. Mèsi sèvitè Bondye. Bondye beni w. Frè m ak sè m yo, lapè e lagras Bondye kouvri nou. Amen! Non pa mwen se Pastè Joe. Se mwen menm ki, apati dojoudwi, ki ap pastore legliz sa a sou demand Pastè Billy ki se fondatè legliz la. Trè byen, mèsi. E mwen pa sèl, mwen akonpanye avèk yon ekip ansanm avèk mwen. Mwen genyen madanm mwen ki se madan Pastè Joe k ap prezante li a la glwa de Dye. Fabiola. Mwen genyen pitit gason m, e ki se Odson k ap prezante l. Mwen se Odson. Mèsi. Mwen genyen pitit fi mwen ki avèk mwen e k ap prezante li. Pitit fi m Taïcha k ap prezante l. Taïcha, prezante w. Taïcha, présente-toi. Taïcha. Mèsi. E Bondye beni. E jan m te di nou an, frè m ak sè m yo, nou pral jwenn mesaj nou maten an nan Malachi 3, vèsè 10. N ap jwenn pawòl nou jan m te di a nan Malachi 3, vèsè 10. N ap fè yon kout lèkti pou ou, a la glwa de Dye. Bondye beni w. Amèn. Malachi 3, vèsè 10. Et apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans la maison. Mettez-moi à la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je ouvre pas pour des églises. N ap fin li rès la lakay nou. Frè m ansanm ak sè m yo, liv Malachi a se yon gran liv. Se yon bèl liv, se yon gwo liv. Nou jwenn li anndan yon bon liv, yon gwo liv, yon bèl liv ki se Labib dè bib, la liv dè liv. E jodi a, mwen santi m kontan, yon jwa sou kè m. Alelouya, alelouya, amèn. Li pale de ladim, li pale de pote. Lè w bay kay Bondye, ou pa pèdi. Pa ka pèdi. Lapè Bondye avè w. Amèn! Donk, fòk nou bay ladim, fòk nou bay ofrann, dekwa pou legliz la ka pa manke anyen. Frè m ansanm ak sè m yo, mwen te kontan pou m te avèk nou. Mwen renmen wè nou. N ap kontinye ansanm avèk ou pou jiska lafen. Kenbe la, kenbe la, kenbe la, ke Bondye nan gras li, ke Bondye nan lanmou li va beni nou, va kenbe nou, sanktifye nou. Lapè Bondye avè w. Amèn. Bondye beni nou. An nou kanpe pou nou kapab tèmine a la glwa de Dye. N ap mande pastè e predikatè Ronmy kapab vrèman mete l prè pou fè priyè sa a pou nou. E jis avan priyè a, n ap mande pou komite legliz la fè yon ti rete pou nou, souple, pou yon ti kominike, paske pastè Joe te mande pou komite legliz la rete pou yon ti kominike. Bondye beni w. Bon, bese tèt nou, fèmen zye nou. Que l'Éternel vous garde. Gardez-nous, Seigneur. Que l'Éternel vous dirige. Dirigez-nous, Seigneur. Que l'Éternel vous protège. Protégez-nous, Seigneur. Nous recevons la paix, la grâce, la douce communication du bon Saint-Esprit Saint. Allez en paix, que Bondye beni nou. Amen. Sa e moun ki fè pati komite a? Wi, sa se moun ki fè pati komite a ki rete. Ok, mèsi. Nou pral chita. Pastè, men komite legliz la. Se 7 moun sa yo ki fè pati komite legliz la. Ok, mèsi, dyak. Frè m ak sè m yo, m te gentan pale avèk dyak la. M te di dyak la, e n ap redui 7 moun nan an youn. Kidonk, se yon fason pou legliz la ka mache mye. Avèk yon sèl moun nan ki se yon trezoryè. Ok? N ap mande madan pastè Dio pase pa isit pou nou silvouplè. Pase pa isit pou nou vin chita la. Paske ou konnen bagay Bondye dwe gen prensip, dwe gen lòd ak disiplin, etanke pastè legliz la, e men moun apati de jodi, apati de jodi a k ap vin trezoryè legliz la ki pou kenbe kès legliz la. Ou ka kanpe pou yo tout kapab wè w etanke trezoryè legliz la. Oh, nou pap dakò. Kijan, kijan? Non, men se pa pou anyen, se pou trezò legliz la ka pi, pi. Ebyen, ok, ok, mèsi, mèsi. Ebyen, m ap pran, m ap pran yon sèvitè. M ap pran sèvitè sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou dakò sèvitè a? Ebyen, dezòmè, apati de jodi a, komite legliz la te gen 7 manm, kounye a gen yon manm ki se yon trezorye. Ok? Se ou menm ki pral kenbe trezò legliz la. Men, trè pridan avèk trezò legliz la, sèvitè. Pa gen pwoblèm. Ti sèvitè. Wi. Ok. Djèk la, ebyen, se sa nou t ap chita pou nou te pale. Kisa w panse? Jodi a kès legliz sa, se mwen menm sèlman kòm pastè ki genyen dwa sou li, paske se mwen menm ki pral rann Bondye kont pou sa. Sa w ye dyak la? Ebyen pa gen pwoblèm non pastè, paske se chèf latè ou ye. E pap gen pwoblèm non. Nan syèl la sèlman pap gen bagay konsa. Ebyen, wi, papa, ok. Ann ale, nou mèt. Rocky et Ruben Music Classic. Vin m pale w pitit. Di m non. Ban m di w, se legliz sa a papa m gen pou l dirije a? Ah ou menm tifi sa ou toujou nan yon pawòl zuzu ou menm. Antouka, m pa renmen legliz sa menm. Degaje w. Antouka papa m pastè, l pastè nèt. Ebyen, humm, m pa fil li mwen menm. Degaje w, moun yo gentan ale, ann degaje n ale nou menm. Byen ok.